Hola, hola. Sa k gen, Gilou, sa k gen? Kòman n ap bouje, kòman n ap bouje, zanmi m yo, kòman nou ye? Zanmi pa m, sa fè kèk jou nou pa kontre. Kòman nèg ye menm? Kòman nou ye, kòman nou ye? Maten an la, pwoblèm nou anpil. Lè n ap gade kòman peyi nou ap dewoule, bagay yo. Bagay yo konplike nan peyi nou. Daprè nou menm, ki pwoblèm Ayiti gen ki fè l pa ka devlope? Se kesyon sa a m toujou tande moun ap poze l e mwen menm m toujou di a m oblije poze l. Fò nou gen yon peyi menm jan ak tout lòt peyi, nou pa fè anyen nan lòd, anyen pa respekte. Lè m ap gade nan fason ke moun ap viv nan peyi nou, kote pèp la pran lari y ap mande yon lòt fòm de vi, y ap mande yon lòt kondisyon pou vi yo respekte. Nou gade nou wè yon seri de peyi, espesyalman anbasad amerikèn ki ap fè presyon sou yon seri de lidè. Èske pwoblèm yo se lidè yo menm ki koz? M ka konprann, timoun ki gen laj majè yo, yo gen dwa yo ka al etidye lòt kote. Petèt, moun nan ka al etidye lòt kote. Men timoun ki anba, ki poko kite klas segondè yo, timoun sa yo te dwe lekòl nan peyi a. Yo te dwe lekòl nan peyi a, rezon. Lè sa m panse t ap gen yon sekirite ki enòm. Lekòl yo tou yo t ap fonksyone pi byen. Men depi pitit ou pou l debite se nan peyi blan ou voye l, se tou nòmal lè gen de pozisyon ke ou pran, blan an gentan konnen ke enterè w se lakay li ye. Li konnen enterè enpòtan yo, enpòtan yo se lakay li yo ye. Li gentan fè presyon sou ou, enben, si w pa kanpe nan lit w ap mennen an, n ap voye moun sa yo tounen ba ou. Imajine w nan sitiyasyon ke peyi sa ye la, e prezidan an anonse ke ap gen eleksyon, kote pèp la santi yo pa nòmal pou ta gen eleksyon. Men, presyon kòmanse ap fèt. W ap gade, si se pa t presyon sa yo te fè yè, te ka gen gwo tchòbòl nan peyi a. Pa wè youn nan nèg sa yo. Tout nèg oblije antre. Tout nèg tounen, kòman ti bèt sa k rele, ki ret anndan kaj la, sòlda. Tout bèt, tout nèg yo tounen antre, nèg yo antre nan kal yo. Lè sa, sa montre w ke peyi a li lwen toujou. Sa montre w ke peyi etranje yo, yo pran Ayiti kòmsi pa gen moun ladan l. Leta, yo pa respekte Leta, yo fè sa yo vle. Se yo ki deside pou Leta. Se yo ki deside pou Leta. Paske si w gen yon peyi, ou pa ka deside pou tèt ou. Kèlkeswa sa k ap fèt la, fòk ou envite etranje a. E lè m ap gade nan lòt peyi yo, pwoblèm entèn peyi a, yon anbasadè pa gen dwa ladan l. Pwoblèm peyi a pèsonèl, yon anbasadè pa gen dwa ladan l. Mwen m pa etidye diplomasi, men nèg ki etidye diplomasi, relasyon entènasyonal yo, yo konn sa. Pwoblèm peyi w, se ou menm ki dwe rezoud li. Yon etranje pa gen dwa di w men kisa pou fè. E lè n ap gade an Ayiti, nou gen yon pakèt nèg ki di se diplomat ki yo ye. Nou gade yo pa janm pran desizyon pou yo pale, pran pozisyon pou yo pale, pou yo di non. Fason ke anbasad yo ap deside a, li pa nòmal pou peyi nou. Paske lè nou gen yon peyi tankou Ayiti, nou lib e nou endepandan. Kòman fè nou pa ka deside pou tèt nou? Kijan fè nou pa ka pran yon desizyon ki nòmal pou chanje sitiyasyon pèp ayisyen an? Gade jan pèp ayisyen ap mouri nan grangou, nan chomaj. Yo pa jwenn yon edikasyon ki nòmal. Lè yo malad, yo pa ka jwenn swen sante. Poukisa nasyon sa yo tou, anbasad sa yo tou, ki gen de moun la, ki la pou fè presyon sou gouvènman ayisyen? Poukisa yo pa fè presyon tou sou gouvènman ayisyen pou di non, nan kondisyon ke m wè Ayisyen ap viv la, nan kondisyon ke moun yo ap manje a, fòk ou chanje sa. Yo pa janm di anyen. Se te pou yo mèt, nou tout te mèt te mouri yon sèl kou, sa pa pwoblèm pou yo. Pwoblèm yo se wè yo defann enterè yo, epi fò w toujou rete nan sitiyasyon kritik ke w ye a. Lè w ap gade yon peyi, kote jèn nan li pa jwenn travay, jèn nan leve maten li pa ka manje yon pla espageti. Se tou nòmal w ap wè se zam ki nan men l. Se tou nòmal se zam w ap wè k nan men l, men si l t ap travay, ou pa t ap wè zam nan men l. Yon pakèt jèn ou wè ki antre nan gwoup gang, e pa nan gang yo ta antre. Men lavi a ofri l, yo oblije fè l. Men, fòt kiyès? Se fòt Leta. Se fòt dirijan nou yo. Paske yo pa goumen vre pou nou gen yon Ayiti jan Desalin te swete l la. Pou nou chak grenn Ayisyen nou te viv lib. Yo pa swete Ayiti sa. Ayiti ke yo vle a, se fè kòb nan peyi a, al sere l lòt kote. Lè sa a, yo santi yo fyè etanke dirijan. Yo santi yo fyè paske yo gen kay an Miami, yo gen chato a Paris, yo gen chato Kanada. Se sa sèlman yo santi yo fyè. Lè sa a, yo di, pa gen bagay, yo monte estonmak yo tout kote. Men, Ayiti pa enterese nèg yo. Sa k enterese yo nan Ayiti, se fè kòb, epi aprè yo fin gen tout richès yo, epi yo kite peyi a, y al viv lòt kote. Epi pèp ayisyen an li menm li toujou nan sitiyasyon ke w wè l ye a. Men lè li tan pou nou pran desten nou etanke pèp. Mwen menm, m kont vyolans. Men nan fason ke n ap viv la, desten nou se nou k pou pran l an men, paske pèsòn p ap pran l pou nou. Olye yo ban nou yon vi ki nòmal, se eleksyon ke yo pwopoze nou nan sitiyasyon kritik ke nou ap viv la, kote nou pa ka manje. Lekòl ouvri, nou gentan sou yon mwa la, gen moun ki poko wè kijan pou yo voye timoun yo lekòl. Epi tout planifikasyon, dè milyon ap pral depanse la. Konbyen milyon dola pral depanse pou fè eleksyon? Pouki kòb sa a tou yo pa enjekte l nan peyi a pou enjekte l nan agrikilti? Petèt yo ta, pwodiksyon nasyonal la ta pran jarèt. Poukisa kòb sa yo, yo pa enjekte enpe ladan l nan edikasyon pou nou jwenn yon edikasyon ki nòmal? Paske pwofesè yo, yo pa ka touche. Timoun yo pral nan sal de klas, yo pa ka jwenn pwofesè. Pwofesè a li menm, li gen vi pa l, li gen pitit li, li gen fò l peye kay. W ap gade moun sa yo, yo pa ka touche. Èske timoun sa yo, y ap jwenn yon edikasyon ki nòmal vre? Yo p ap kapab. Yo p ap kapab, paske nan kondisyon ke nèg yo ap mennen peyi a la, kondisyon ki ap mennen peyi a la, se pou fè timoun yo vin pi medyòk. Lè m ap gade, w ap wè yon timoun, timoun sa nan 5, 6 an, petèt si l gen 6 an, ki sa k nan men l, se yon kawotchou k nan men l, l ap kouri avè l pou l al boule. Men sa yo genyen kòm egzanp jounen jodi a nan peyi nou. Men sa nou genyen kòm egzanp, yon timoun 5, 6 an petèt, yon kawotchou nan men l, se sa l ap boule. Timoun sa a ki ta dwe lekòl, timoun sa a ki ta dwe nan yon fanmi kote pou fanmi l t ap jere l byen, se pa t lari a ki t ap lakay li. Se pa t nan lari a ke edikasyon l t ap fèt, paske sa l jwenn kòm edikasyon nan lari a, se kenbe kawotchou a pandan manifestasyon pou l al boule. Timoun sa pa gen espwa lekòl demen si Dye ve. Pa gen yon asistans sosyal ki la pou ta di oke timoun sa yo ki nan lari a, gen yon dwa ki favorab kote pou nou mete timoun sa yo pou yo ba yo edikasyon, demen si Dye ve pou yo vin sèvi peyi a. Non, pa gen moun ki wè bagay sa yo. Pèsonn moun pa wè bagay sa yo. Pèsonn moun pa wè sa. Sa k enterese yo, se fè kòb, epi zafè nou, paske demen si Dye ve, ou panse se kawotchou timoun sa pral kenbe sèlman? Non monchè, èske ou panse se kawotchou a l pral kenbe? li pral pase yon lòt, li pral pase paske laj pral antre, apre 6 an, nan 2, 3, 4 ane ankò, l ap nan 10 an, lè sa a l pral gen lòt aksyon l pral fè. Men m panse si y ap fè presyon sou nou etanke lidè opozisyon, nou menm ki nan, nou menm ki gen yon pozisyon ki pa dakò nan fason ke peyi sa ap dirije la, y ap fè presyon sou nou. M panse gen, nou gen repons pou nou bay, pa fè l nan vyolans, paske fason ke peyi sa ap dirije la, si nou pa kanpe pou nou di non, bon, desten peyi nou se nou pou, se nou pou kanpe pou nou defann enterè nou. Se nou k pou kanpe, se nou k pou kanpe pou nou jere pwoblèm peyi nou. Konprann? Se nou k pou kanpe pou nou jere sa, paske si nou pa fè l, pèsonn pa vin fè l pou nou. Olye yo vin fè l pou nou, se yo k ap pwopoze nou prezidan. Yo k pral pwopoze w minis. Ata minis afè etranjè, se yo k pral pwopoze w. Lè w gade nan peyi nou kòman n ap vire. Ou gen yon peyi, Ayisyen an li menm l ap viv lòt kote. L ap voye kòb ann Ayiti, chak kòb ki antre nan peyi a, yo pran dola 50. Dola 50 lan, kisa l fè nan peyi a? Dola 50 lan pa fè anyen. Yo te di w dola 50 lan te la pou yo te konekte kòb sa a. Kòb sa a, yo te di yo ta pral konekte kòb sa a pou yo te fè lekòl gratis la fonksyone. Imajine nou, plis ke, prèske nan 8, nou va nan 10 an la. Kòb sa a pa fè anyen. Olye pou kòb sa a fè, w ap gade w wè se timoun ki avèk kawotchou nan men yo, k ap kouri pral boule. Ou gade yon timoun konsa. M mande èske leta peyi a pa wè, pa wè imaj sa a? Pou yo ta panse yon lòt fason. Ministè, m tande nou gen ministè sosyal. Pou kisa yo la? Pou kisa moun sa yo la? Se lè w gen yon peyi. Eleksyon pou eleksyon fèt, ou tande se anbasadè yo ki chita pou di men kijan pou eleksyon fèt. E lè w ap gade tout peyi ki lib, yo menm lakay yo y ap fè eleksyon, yo kanpe, yo fè l etanke peyi. Poukisa nou menm tou lè n ap fè eleksyon nou pa kanpe menm jan ak tout lòt peyi, nou fè eleksyon, nou lib, nou endepandan. Nou tèlman pa panse pou nou fè peyi, nou gen yon seri de moun ki di yo, yo se moun k ap envesti nan peyi a. K ap envesti. Kisa, ki wòl yon envestisè? Èske se sèlman achte yon pwodui aletranje epi vin vann li nan peyi a? M pa rele moun sa yo envestisè, m rele moun sa yo revandè pito. Paske lè w se yon, ou se yon envestisè, m ka konprann gen bagay ou ka achte. Men, moun k ap vann pwodui alimantè yo, ki gen gwo depo, k ap achte konbyen tonn lòt bò, èske kòb sa l pa t ka envesti nan Latibonit lan? Li pa t ka envesti nan zòn Okay? Nan Gran Nò a, li pa t ka envesti? W ap gade pou achte piman, tomat, se lòt bò fwontyè pou yo soti. Nou te ka fè sa yo lakay nou tou. Moun k ap travay tè yo, Leta pa t ka gen yon mwayen ke gen yon bank agrikòl ki pou finanse moun sa yo? Te ka genyen, Leta menm te ka mete machin pou prepare tè yo pou moun sa yo. Chak rekòt ki soti, Leta gen yon pousantaj ke l pran sou li. Lè sa w t ap wè pwodiksyon nasyonal la t ap avanse. Ou panse t ap gen delenkans konsa? E depi peyi pa gen travay, ap toujou gen stabilite, p ap gen stabilite. Lè sa peyi w p ap janm stab. Pou w stab, fòk ou ka jere pèp ou ki grangou. Ap gade moun nan leve l pa ka manje, ou panse w ka jere moun sa? Ou vin gade koulye a manifestasyon tounen pwogram. Manifestasyon vin tounen pwogram, w ap gade depi yo anonse manifestasyon an, paske jèn nan pa gen anyen l ap fè, oblije mete rad sou li l al nan manifestasyon. Se tou nòmal paske l p ap travay. Men w panse si yo t ap travay li t ap konsa? Leta, an nou pran responsablite nou etanke Leta. Sektè opozisyon, an nou aji etanke yon sektè opozisyon ki pa la sèlman pou detwi, ki la pou nou wè pwogrè peyi sa. Ann la tankou yon sektè opozisyon ki opoze pou jere, pou gade kijan pouvwa an plas la li menm l ap jere. Pou nou gade kijan pouvwa an plas la ki la, kòman l ap depanse kòb peyi a. Mwen se konsa m vle yon opozisyon. M pa vle yon opozisyon ki ap goumen sèlman, ki pa ka pwopoze anyen ki pozitif pou chanje peyi sa. Paske lè w ap goumen etanke, lè w di w nan sektè opozisyon w ap goumen, an nou pa fè yon goumen kòmsi se rayi w rayi lòt bò la. Non, paske nou tout se Ayisyen. An nou goumen avèk lòt, kont lòt la pou maljesyon. Lè sa a m ap di, a oke, n ap byen goumen. An nou goumen avèk lòt la, fè presyon. Se pa kòmsi tire kou oubyen detwi lavil, non. An nou gade kòman l ap jere, èske kòb sa a ke yo retire, yo te envesti nan karavàn nan, èske kòb sa a li depanse byen? Èske kòb sa a ki te fèt pou te fè transon wout sa a, èske l fèt byen? Paske nou ta dwe tounen yon ajan denvestigatè, lè sa a li t ap pi bon pou nou. Lè sa a nou t ap gen kontwòl Leta a, m panse tou, Leta t ap gen plis fòs pou l travay, t ap gen mwens koripsyon. Men tout tan se goumen pou genyen tranzisyon, nou pa janm pwopoze. Paske se tou nòmal nou ka chita avèk Leta pou nou di bon men kisa k pa byen fèt, men kisa pou ta chanje. Epi lè sa a nou pral nan eleksyon, pèp la ap vote nou. Se ap pi bèl ide a. Men tout tan n ap pwopoze se tranzisyon. Paske mwen menm, nan laj ke m genyen, anpil tranzisyon fèt. Chante fèt sou si entèl te la, tèl bagay t ap chanje pi byen, yo vin ba w entèl, anyen pa fèt. Se plonje nou plonje pi mal. Nou pran anbago, nou pran tout bagay. Detwi tout sa nou te genyen kòm ki te sipòte ekonomi nou an. Detwi kochon nou, detwi kokoye kreyòl, detwi yon pakèt, detwi kafe nou. Kakao nou, yo detwi tout. Pou yo ka ban nou, pou yo ka ban nou vye plant ke sòl pa nou an, ki pa fè sòl pa nou an byen. Detwi ekonomi, paske nou pa t gen moun k ap panse. Paske moun sa yo ki te la yo, se wè yo te gade pouvwa a nan men yo, epi jamè panse avèk nou menm ki se pèp. Jamè panse avèk ekonomi peyi a. Paske lè w gade w gen kochon kreyòl ki t ap devlope byen ki te manje tout bagay. Ou gade w wè ke nèg yo vini yo detwi yo, yo ba w yon vye kochon ki pa menm ka grandi. Ou gen kokoyo ki te konn ap nan nenpòt tè ke ou mete l li te konn pwodwi. Ou gade jounen jodi a ou ba w yon kokoye 1 an, li donnen byen ba vre men nan 2 3 zan ankò kokoye sa se koupe pou ta koupe l pou mete yon lòt. Paske nou pa t gen moun ki te la pou panse pou nou. Yon moun ki jèn, yon jèn lidè, moun ki gen pwojè pou al nan politik, pa al fè politik pou viza. Pa al fè politik pou pitit ou viv aletranje epi ou menm ou ann Ayiti. Fè politik pou pitit ou viv menm kote ansanm avè w. Se bagay ki fyè, se bagay ki nòmal tou lè w leve lematen, ou pral travay epi w wè pitit ou. Ou sot travay ou antre lakay ou jwenn pitit ou, se pi bèl bagay. Ou gade w nan yon peyi epi pitit ou yon lòt kote, epi w kisa w ye, ou se yon otorite nan peyi a. Sa se yon wont li ye etanke dirijan. Enben m ankouraje chak grenn moun ki pral gade ti videyo sa. An nou panse yon lòt fason e an nou renmen Ayiti avan tout bagay paske Ayiti se pou mwen, Ayiti se pou ou, Ayiti se pou nou tout ke l ye. E si Ayiti ap ale nan fason ke l ye a, se nou tout ki menase, se lavi nou tout ki menase. Nou gade ki goumen ki te fèt, ki lit ke ansyen zansèt nou yo te pase pou nou te genyen bout tè sa. Ou panse jounen jodi a si ta, si nou vin pran okipasyon, Paske nou l ap difisil pou nou soti ladan paske gen twòp trèt nan repiblik la. Paske anpil nèg ap goumen se pou yo gen pwòp enterè pa yo, zafè lòt moun. Ebyen m ankouraje nou Ayisyen, ann renmen Ayiti avan tout bagay. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo love.